Senyè, lese pase pou chak moun k ap tande e pawòl la, o non de Jezi. Avèk nou, sèvitè. Aplodi mesaje a pou lagrandis. N ap mande legliz la aplodi mesaje a pou lagrandis. An nou di alelouya. An di alelouya. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. An di alelouya, legliz. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Vive Jésus. Amen. Amis dans le Seigneur, la paix et la grâce de Dieu soient bénies de la part de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nou p ap janm sispann di Bondye mèsi pou byenfè l, pou mizèrikòd li, pou sa l fè deja nan lavi nou e sa l pral kontinye fè nan lavi nou, pou tout byenfè li fè nan lavi nou. Nou p ap janm sispann di l mèsi, paske Bondye se yon Bondye de mizèrikòd. Bondye se yon Bondye ki bon, li merite glwa, li merite glwa, li merite glwa. Jodi a mwen di Bondye mèsi, bò kote pa mwen, espesyal, difè ke Pastè Jozye te fè chwa de mwen pou pote mesaj pou pèp Bondye a, pou pote la nourriture spirituelle pou pèp Bondye a. Men frè e sè, kite m di w, ou menm ki chita la a jodi a, se pa yon ti senp afè, se pa yon ti bagay piti, paske te gen yon moun, te gen yon moun ki te soufri, te gen yon moun ki te soufri, ki te gen yon moun ki te gen yon san ki te koule, te gen yon moun ki te dakò mete l nan kondisyon pou l mouri. Kiyès moun jodi a la ki ta di konsa, ban m pran lanmò pou madanm mwen, ban m pran lanmò pou pitit mwen? Leve men w anlè. Leve men w anlè. Men Jezi, li te dakò mouri pou moun avan pou n ka chita la. Èske nou la legliz? Èske w la legliz? Jezi te dakò pou san l koule jodi a pou te ka chita bò kot fò w la. Jezi te dakò pou yo kloure l sou kwa a pou te ka chita la a jodi a pou tande lapawòl, pou vin viv sa k ap fèt jodi a. Te gen yon san ki te koule. Te gen yon mouton. Te gen yon mouton ki te dakò mete l a la manyè yon gwo vach oubyen yon gwo towo ki prale nan laboratwa kote ke yo pral pike l, yo pral senye l, men li mete l disponib pou sa. Avan Jezi mouri, li te konnen, paske Jezi se omnisyan pòtan, li omniprezan, li omnisyan. Jezi, avan menm mwen ouvè bouch mwen la, li gentan konnen sa k ap pase nan kè m. Èske nou la legliz? E Jezi te gentan konnen l ap mouri. E w ap wè nan Jenèz, chapit premye, w ap wè Jezi di, avant tout, je suis là. Avan tè a ta fèt, Jezi te la. Jezi se omnisyan, li te konnen l ap mouri. Li te konnen l ap mouri. Li te konnen l ap soufri pou l te ka mete nou ansanm. Èske nou la legliz? Pou l te ka mete nou ansanm. Pou l te ka ban nou lavi ke n ap chache la. Men fò m di w byen, gen anpil moun ki ta renmen la. Gen anpil moun ki ta renmen vin chita la jodi a. Yo pa kapab non. Paske Satan Ledyab, Satan Ledyab te achte lespri yo. Men ou menm ki la jodi a, ki vin manje pen sa, di Bondye mèsi pou sa. Èske nou la? Di Bondye mèsi pou sa. Se pou rezon sa m ap mande nou, ann nou ouvri Bib nou nan Jan chapitre premye. Moun ki gen Bib fransè, paske Bib kreyòl la, se pa di nou di Bib kreyòl pa bon. Gen anpil moun ki entèprete, gen anpil moun ki entèprete lè yon moun pale, li ka di, o, frè Tèmofis te di Bib kreyòl pa bon. Pa di Bib kreyòl pa bon. Moun ki gen Bib fransè, ouvri Bib nou. Pou ki rezon nou pa di ouvè Bib kreyòl la? Se menm bagay ki nan Bib fransè a, se menm bagay ki nan Bib kreyòl la. Men chonje, moun ki tradui kreyòl la, li di, eskize m, si gen kèk ti fay, si gen kèk ti erè ki fèt. Men Louis Segond se youn nan moun ke ki tradui Labib ke tout moun fè konfyans. Mwen menm mwen li plizyè tradiksyon. Mwen li plizyè. plizyè tradiksyon. Mwen li Daniel Auguste, mwen li plizyè, plizyè tradiksyon. Mwen fè yon evalyasyon de Louis Segond, mwen wè se yon moun ki te gen le Saint-Esprit de Dieu ki pou te tradui Bib la. Èske nou la? Se pou rezon sa mwen di, si yon moun gen Bib fransè, ouvri l avè m nan Jan chapitre premye, apati de vèsè 11, nou pral fè yon ti pale, paske nou pa gen anpil tan devan nou, men n ap fè yon ti pale nan Jan chapitre 11, moun ki gen Bib fransè. Wi. Jean chapitre 1er, verset 11. Verset 11. Lisons. Elle est venue chez les siens. Amen. Et les siens ne l'ont point reçue. Amen. Verset 12. Verset 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçue, Amen. À ceux qui croient en son nom, Amen. Elle a donné le pouvoir de devenir enfants. Amen. Ou mèt kanpe la. Mèsi. Mèsi, frè. Kòman ou rele? Asney. Frè Asney. Mèsi, frè Asney. Di fèt ke Bondye mete nan bouch ou yon bèl lekti de la parole de Dieu. N ap fè sa, ami dans le Seigneur, yon dezyèm fwa lapè Bondye avèk nou. Yon dezyèm fwa lapè Bondye avèk nou. Nou, Dye di konsa, li pa Dye dè mò, men se Dye dè vivan. Fòk, lè m ap pale la, depi m di yon bagay, nou pa fè leve men nou anlè. Menm lè m p ap gen tan, men m ap ban nou vèsè pou m moutre nou sa m di a, li atravè Labib. Kèk, pandan m ap rantre la, m tande frè a di yon bagay, sa pa fè m byen. Les hommes spirituels, les choses spirituelles ont besoin d'un langage spirituel. Òm chanèl pa ka preche levanjil. Ou la? Òm chanèl pa ka preche levanjil. Si w te kanpe sou chè a la, l ap di tenten, li p ap pale de pawòl Bondye. Men ou menm w ap gentan wè se yon òm chanèl ki pale. Paske Labib gen twa tip de òm. Jeremi di, malè a lòm ki se konfye an lòm. Men kèl òm? Òm chanèl, òm espirityèl, òm animal. Kèl òm ou pa ka konfye nan li? Si pa gon lòm ke, si pa gon lòm ke lòm ka konfye nan li, ebyen, m mèt fèmen Bib pa m nan. Men Bib pa m nan di m, malè a lòm, mwen menm di sa tou, Jeremi di a, m repete l plizyè fwa, malè a lòm ki se konfye an lòm. Je pose une question de pose. Quel homme? Il y a trois types d'hommes. Homme animal, homme charnel, homme spirituel. Oh Dieu. Montre m limyè w la, non Pè Sen. Pèmèt ke Sentespri w rantre nan mwen. Pèmèt ke m kouvri avèk Lespri w nan moman sa. Pèmèt ke m kouvri avèk Lespri w. Sa m ap di a, pou tout moun ka wè l. Labib pale de twa òm, òm animal, òm espirityèl, òm chanèl, tout anndan legliz la. Alelouya! Yo anndan legliz la, yo chita. Men kiyès ki pral fè w konnen? Kiyès ki vrè sèvitè Bondye a? Lesentespri. Lesentespri pral fè w konnen. Paske Labib di, w ap rekonèt fwi a apati de zèv li, apati de sa w ap viv de moun nan, ou pral konnen si se yon sèvitè Bondye li ye, ou pral konnen si se yon òm chanèl li ye, ou pral konnen si se yon òm animal. Ou la a! Alelouya! Òm chanèl pa gen rapò avèk Lesentespri. Òm animal pa gen rapò avèk Lesentespri. Paske Dye di nan Jan chapitre 4 vèsè 24, Dieu est esprit, ceux qui l'adorent, adorent en esprit et en vérité. Òm chanèl, depi l kanpe w ap gentan wè se yon òm chanèl li ye. Yon òm animal, depi l kanpe w ap gentan wè se yon òm animal li ye. Paske sa l ap di a, w ap gentan wè li pa gen Lesentespri de Dye lakay li, li pa gen amou, li pa gen amou lakay li. An nou retounen kote n te ye a. Bib pa m nan di m, Bib pa m nan di m, yon òm chanèl, li la pou chante legliz la, li la pou toumante legliz la, men entèprete Labib. Men si se yon òm chanèl ou ye, m ap ba w de vèsè pou ye, si w pran, si w di m se entèlektyèl ou ye, ou pa. Si w di m se entèlektyèl ou ye, ou kapab entèprete Labib. Ebyen nou pral nan, nou prale nan Apokalips. M ap ba w de vèsè, wi, pou entèprete l. Mete l nan, mete l nan langaj pou kreyòl mwen. Pou mwen, si ou pa gen Sentespri de Dye, si ou pa mete de jenou atè, anvan w priye, anvan w pran pawòl, pou mwen si w ka di anyen nan vèsè ke m ap di w la. Se òm chanèl ou ye. Se òm animal li ye. Men òm espirityèl la, li prè pou disène la parole de Dieu. Amèn wi legliz. Amèn wi legliz. Amèn. Jezi, lapawòl pa t vin pou nou. Lapawòl pa t vin pou nou menm. Jezi di, mwen vin ka moun pa m yo, moun pa m yo pa resevwa m. Jezi ale ka, Jezi ale ka Izrayèl yo, li ale nan mezon ka Izrayèl yo, Izrayèl yo pa resevwa l. Se poutèt sa, jodi a mwen avè nou koute ti mesaj la. Si Izrayèl yo te resevwa Jezi, nou pa t ap gen levanjil sa la, n ap tande la non. Mwen ale ka moun pa m yo, moun pa m yo pa resevwa m. Se poutèt sa, moun ki resevwa m nan, mwen ba l pouvwa pou l vini pitit Bondye. Konbyen moun ki vle vin pitit Bondye? Konbyen moun ki vle vin pitit Bondye nan legliz sa la? Ban m di w, pou pitit Bondye, gon pwosesis, se pa rete nou rete. Gen yon gran diferans. Tande sa m ap di a byen, pou nou pa di, si w wè m di yon bagay ke m pa di l atravè Labib, ou mèt rape mikwo a nan bouch mwen. Si sa m ap di a la ou m pa di l la nan Bib la, pa gen okenn bousòl ki ka mennen nou a lavi etènèl ke Labib. Menm si w tande, menm si w tande legliz katolik ki te fè tout bagay, li p ap ka sove moun nan legliz katolik yo, paske yo pa respekte sa Bib la di. M p ap preche relijyon, men m ap preche laverite. M pa vin kanpe la pou m preche relijyon. Men fò m fè w konnen byen. Jezi pa t vini pou nou. Nou menm ki dakò pou nou mete nou nan kondisyon pou nou vin anfan de Dye, ebyen Jezi, nou resevwa mesay la. Pou vin anfan de Dye, kisa ou dwe fè? Èske nou, kiyès moun la ki ka fè m, ki ka fè m konprann antre, ki diferans ki fèt antre kreyati Bondye e anfan de Dye? Kesyon an nou kole kò nou. Kole kò legliz la jodi a. Kole kò legliz la jodi a. Fè diferans antre kreyati Bondye avèk anfan de Dye. Ou menm ki resevwa pawòl la, ou menm ki dakò mete w nan kondisyon, ou menm ki dakò. On gwo kout chapo pou frè nou e Francy avèk madanm ni. Jodi a, ki dakò vin anfan de Dye. Ou la legliz? Ou la legliz? On gwo kout chapo pou nou. Nou kòmanse. Se kòmanse nou kòmanse. Nou fè premye pa. Men nou nan sa m pral di la, nou gen pa toujou nou pral di. M ap gade lè a wi. Ou pa. Nou gen pa toujou. Moun ki dakò a, li se yon bout manyòk anmè ki soti nan gwo vye tè ou ak andeyò. Pou pastè a, sa l fè avè l? Premye bagay ke pou fè pou ka manyen yon bout manyòk anmè, kisa w fè? Pale non! Ah, bò lakay mwen pa konsa, yo pase bon dirè solèy anvan. Èske nou la legliz? Fò w dakò, ou te yon gwo vye bout manyòk anmè, pastè a pase w nan solèy, pastè a graje w, li donnen w, li vire w, aprè sa pou tounen pase w nan solèy ankò, kounye a pou ka vin anfan de. E pa konsa m rete m, oh m se enfant de Dieu, m pa di lestomak mwen, m gen anpil lajan, m se yon filozòf, oh m se yon entèlektyèl, m se enfant de Dieu. Non, ou se kreyati. Menm jan ou wè bèt yo, yo pwogrese, yo pran mal, yo fè pitit, yo fè ze, yo fè tout bagay la, se konsa Dieu kreye yo. Ou se kreyati de Dieu. Yon moun, kiyès ki enfant de Dieu jodi a? Mwen avè w k ap tande lapawòl. Nou dakò mete nou nan kondisyon bout manyòk la. Manyòk la gen fason ou ka manje l, gen fason fò transfòme. N ap fè rapèl avèk 2 Korentyen 5 vèsè 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Si w pa dakò. E nou pral fè rapèl avèk mesay ke frè nou t ap anseye dimanch pase a. Filozòf la, li leve nan nwit paske li se yon gwo chèf. Li se yon gwo chèf, li leve nan nwit ak Jezi. Li di, Mèt, kisa pou m fè pou m sove? Nan Jan chapitre 3. E sa fè m di w, òm chanèl pa ka preche levanjil. Menm lè w wè òm chanèl la kanpe pran mikwo a la, l ap gonfle vant li. Men la, wè Bondye avè nou frè sè m yo. Lè li la, li vire kò l, li danse. Se òm chanèl li, w ap di, a monchè nèg sa pa gen Sentespri de Dye non. Men yon nèg ki gen Lespri de Dye. Si m pa jwenn mikwo a, sa pa ka fè m pa pale. Si w ta wè vwa m ale, ou mèt konnen se yon òm chanèl mwen ye. Si w ta wè m bwè yon ti tak dlo la pandan m ap pale la, ou mèt konnen se yon òm chanèl mwen ye. M pa gen Sentespri de Dye. E sa k fè m mete yon siy, m di Bondye, anvan m desann, anvan m kòmanse anseye w, m mande w Lesentespri w. M mande w, menm si m te mèt fè tout jounen an m ap pale la, si w wè m bwè yon ti tak dlo, ou mèt konnen m pa gen pawòl de Dye nan mwen. M pa gen lapawòl nan mwen. M pa gen dwa ni bouke, m pa gen dwa ni bwè dlo, m pa gen dwa, fò m jwenn mikwo pou m pale non. M sèvi ak ponyèt mwen pou m bay Bondye louwanj, m sèvi ak de la men m, m sèvi ak pye m pou m danse, m sèvi ak bouch mwen pou m anseye, m anseye lapawòl. Di sè w la, mwen se enfant de Dieu. Pale ak sè w la, di mwen se enfant de Dieu. E pou dat, pale ak sè w la, di mwen se enfant de Dieu. Mwen pa òm animal. Mwen pa òm animal. Mwen pa fanm animal. M pa òm chanèl. Mwen se enfant de Dieu. Èske w dakò ou se enfant de Dieu? Konbyen moun ki dakò li se yon bout manyòk anmè, men pastè a pral pase yon pwosesis avè l? Pastè a pral defini ki tip de pwosesis pou pastè a ka manje l, pou pastè a ka fè w vin enfant de Dieu. Matthieu chapitre 18. Nou pa, mwen pa, nou, se make pou m ta make vèsè yo, paske nou pa, m p ap ka li tout. Si m ka li tout, paske m pa gen anpil tan. Ay, gen moun ki ka, oh, monchè, pastè sa pale preche twò long jodi a, m ap di pastè pou l al pral preche ankò. Men fò m di w byen. Òm chanèl, se yon mesaj li ye wi. Òm espirityèl, m pa ouvè Bib pou li la. Lè w pran 1 Korentyen chapitre, 1 Korentyen chapitre 2 vèsè 14, w ap wè l di w, se la a w va jwenn òm animal. Lè w pran 1 Korentyen chapitre 3, lè w prale, li pral pale de òm espirityèl, òm animal. Ki è òm animal? Ki è òm chanèl? Ki è òm espirityèl? Sa se yon mesaj li ye. M p ap ka anseye w li. Ou sot di, gen moun sot tande sa yo di la, pastè a ka sove, fidèl yo sove. M p ap demanti w non, mwen menm m ap montre w ke si w pastè a pa sove, w pa ka sove. Paske Bib la di kwè nan pastè a pou w ka sove. Mande mi respè non. Ban m di w, ban m di w, kite m sa m ap di la. Mesaj sa m ap kite l, m ap lè m ap mande pastè a pou l ban m rezon pa pale ankò. Ban m di w, lè Noye kanpe devan lach la, èske se bèt yo te rantre pou kò l ou Noye ki te ba l siy? Ebyen, Noye se yon tip. La Bible est spirituelle, la Bible est historique, la Bible a sèt figi. Gen de bagay ou wè nan la Bib la, se pa entèlektyèl ou pral fè w konnen l, men se le Sentespri de Dye, se la konesans diven w ap mande pou w kapab konnen sa k ap pase atravè la Bib. Les choses spirituelles ont besoin yon langaj espirityèl pou entèprete les choses spirituelles. Opa! Se pa konsa mwen moute sou Bib la, m di, oh m pral danse, ban m danse sou Bib la, ban m danse. Non. Ou pa ka danse avèk Bib, tande. Bib la se yon bagay espirityèl. Dieu est esprit, Jean 4 verset 24. Dieu est esprit, ceux qui l'adorent, adorent en esprit comme on adore en esprit. Sa se yon mesaj li ye. Kòman adore Dye an espri? Sa se yon mesaj li ye. Òm chanèl pa ka preche levanjil. Mete yon òm chanèl kanpe la pou l pale menm jan avè m pou w wè l la l ap danse. Eh òm chanèl la anndan legliz la, òm animal la anndan legliz la, òm espirityèl la. Kòman w pral fè konnen kiyès ki òm chanèl la, ou pral fè konnen? Ebyen, Bib la di konsa, w a rekonèt ab la selon, nou pa konn vèsè sa a? N ap rekonèt ab la, frè mwen, selon fwi. Glwa a Dye! Mèsi Senyè Jezi Kris, ou fè jodi a m la nan plas sa a. Mèsi pou gras enfini w. Mèsi pou amou enfini w. Mèsi di fèt ke w fè Jozèf moun sa l ye a. Jodi a se pa, e pa, se pa kwakwa m ap souke, paske fanmi m se sa yo fè. Jodi a se pa pou pimyen m ap kou, oubyen menm lè m leve menm anlè, mwen entèpele le Sentespri de Dye kouvri m. Ou pa di Bondye mèsi tou, menm kote w kanpe a menm. Ou pa di Bondye mèsi. Ou pa di Bondye mèsi tou. Oh pa mèsi frè m. Men m ta prale konsa wi. M ta prale konsa. Men sa pèmèt ke m ale pi vit. Si w dakò ou se yon bout manyòk anmè sou tè wòk nan vil kote w te ye a, m pa byen konnen ki tip de asanble w te soti. E sa fè lè m vin la, m te konn, lè m vin la m toujou di men moun nan men relijyon m ye. Men kounye a m pa di l. M pa di w ki relijyon m ye. Se pa mwen k bay tèt mwen sèvitè. Ayiti tout moun ap di o sèvitè, sèvitè. Men fò m di w byen, gen moun ki rele m pastè. M di non m pa pastè. E poutan m se yon pastè òdone ki enpoze lè men dezapot, ki bay pouvwa pafwa preche levanjil. Pa twò. M gen 4 pastè. Men mwen sa yo pa itil anyen. Men m plis renmen evanjelis. Si moun nan ta rele m evanjelis ou sèvitè, m ap pi byen santi m alèz. Paske pastè a, li gen yon jan, je suis Pierre. Pyè, pran sove m. Men papa, Jezi, kòmsi ou panse, Jezi di Pyè, pran sove m yo. Li di Pyè ankò, pran swen brebi yo. Yon bèje toujou pran swen brebi. Pa byen sere. Yon pastè pa yon ti jwèt non frè m. Zanmi pa m, yon pastè pa yon ti jwèt. Yon pastè gen yon chay ki repoze sou do pastè a, gen yon responsabilite, li gen yon kont a rann. Si youn nan moun la se pastè a k koz nou kite legliz la nou pèdi, pastè a gen kont l ap rann pou ou. Ou ta mande Bondye yon pastè fè yon bagay ki mal. Non, fò m di w byen, pandan se tan m ap di w pastè a pou sove a, si pastè a pa bon tou, Bondye ap retire l nan asanble a, l ap voye l yon lòt kote wi. De tout lè fason, Bondye ap retire l. Sa a ekri nwa si blan nan Bib. Si pastè a etènèl ap grenaye devan pèp li a, Bondye, si n ap met jenou n atè, n ap fè jèn, Bondye ap di, ou te la, m voye w yon lòt kote. Foule w kote ekspedisyon, l voye w yon kote. Bondye gen ekspedisyon li. Si m ap di w yon bagay, si w wè m di w yon bagay la, ou wè w pa konprann sa m di a, ou mèt ekri l. Menm si m pa reponn ou jodi a, kèlkeswa lè m ap preche, m ap reponn. E si w vle m reponn a de avè w tou, m ap reponn ou. Ou mèt ekri sa m di a. E sa k fè m di w, lè m ap pale, m toujou byen, m kontan moun yo ouvè Bib. Paske mwen menm, pa gen pèsonn moun ki ka sove san Labib. Moun yo abandone Bib la, y abandone lapawòl, ou ka sove san lapawòl. Dye a fè tout bagay, depi nan kreye, depi nan Jenèz, depi nan Bondye, Dye fè tout bagay avèk lapawòl, men poukisa w abandone lapawòl? Tout bagay Dye di tè a fèt, li fèt. E menm vèsè sa m ap pale avè w la la, L la ranplase lapawòl, lapawòl, pawòl la li te anlè bò kot Papa l la, li desann. Ki èt lapawòl? Si w wè L sa la, ou ap di se fanm, manti, se lapawòl. Se sa k fè m di w fò w gen entèpretasyon, fò w gen disèneman, fò w mande Bondye Sentespri. L sa pa lòt bagay, se Jezi Kris menm l ap pale. Lapawòl devni chè, se sa n aprann nan vèsè premye a. Lapawòl la vin yon chè tankou moun. Lapawòl la li vin chè, li vin yon moun, l ap pale. Kiyès lapawòl sa? Non, e pa fanm L sa non plis, li ranplase lapawòl. Menm pawòl sa ankò vin tounen Jezi, Jezi Kris. Entèprete Labib la, di o, misye sesi, misye se lòt bon. Wa gentan konnen, e avèk entèlektyèl. Mwen menm m rive yon kote, m pa di w moun m se entèlektyèl. Men m di w m se yon sèvitè. Misye k rele m sèvitè a, e pa mwen ki pou m rele sèvitè. Depi m parèt nan vil la, premye jou m al legliz la, frè a di m se yon sèvitè. Depi lè a, mo sèvitè a ap ret pou mwen. La Ayiti, moun yo rele m pastè. M pa di moun m se pastè. M pa di moun nan m se sèvitè. Men Bib la di, ou va rekonèt fwi a apati de, ou va rekonèt pye ab la apati de fwi l bay la, apati de zèv. Ou pa bezwen di moun non se kretyen. Moun ap di m, oh, m se kretyen levanjil, oh, m p ap ka joure avè w, m p ap ka, oh, m se kretyen. Non, ou pa bezwen di sa! Moun nan pral rekonèt ou se kretyen apati de moun w ap sove w la, moun w ap mennen legliz la. Selon konpòteman w nan zòn nan, selon konpòteman w a vwazinay la, selon konpòteman w avèk frè Djo, frè Joseph, frè Gito, selon konpòteman w lè w jwenn avè l. Kòman nou pale? Frè Gito ap di, a, ou wè sè sa, sè sa se yon kretyèn li ye. Èske nou la? Zèv ou pral fè konnen ki moun ou ye. Kiyès ki dakò ansanm avè m? Kiyès ki dakò ansanm avè m? Si w pa dakò tou, men kanpe vin pran mikwo a di m pa dakò, m pase. Jezi parèt. M ap toujou nan mesaj la toujou, m gade lè a. Jezi parèt. Nèg yo poze l kesyon. Yo di, men kiyès moun k ap pi gran nan wayòm nan? Sa fè lè yon moun nan levanjil, w ap pouse kò w, m se gwo kòlèt, m se gwo sesi, m pa di w anyen. Mwen menm m la, m ap fè efò pou m sove. Bondye ap kenbe m, m ap sove. Si w di m pastè a ka sove w, ou pastè a ka sove, ou ka sove san pastè a. Nan ou sove, m ap wè w. Ou pa sove, m ap wè w. Paske pou m konnen w, pou m di w tit de legliz, reprezantan de legliz la se Noye. E Noye ki di bèt la, li fè yon siyal a bèt yo, li di antre. Ebyen, menm jan tou, lè 144 000 pral kanpe, pral, se 144 000 k ap prepare wayòm nan. Ebyen, si w se òm de Dye, esplike lè 144 000, esplike lè sèt so de legliz, esplike lè sèt legliz de Efèz, ke sa yo te reprezante. Esplike lè sèt, lè yon bèt a sèt tèt la, ki sa l reprezante. Si w pa gen, si w gen Sentespri. Gen de bagay nan Labib, se priye m te mete m fè chak maten. M pwostène devan Bondye. Lè w di, m pwostène devan Bondye, se konsa w pwostène. Men, lè m bezwen konnen lè choz espirityèl k ap pase anlè a, m pwostène devan Bondye, m desann nan pye ba. M ap pwostène devan l. Pou ki rezon m pwostène devan l? Mwen montre mwen pa an, Mwen pa anyen devan l. Sa m ap mande l la pou mwen ka. Kounye a la, ann nou fè yon ti bagay. Si w dakò ou se enfant de Dieu, Jezi rele nèg yo, li di, mesye, nèg yo poze Jezi yon kesyon, li di, kiyès k ap pi gwo nan wayòm nan? Nèg ki te konnen te pi filozòf la kanpe sou li di, se mwen menm. Se mwen k ap pi gwo nèg nan wayòm nan. Se mwen. Pyè di, kiyès, Pyè di, Mèt, kiyès moun k ap pi gwo nan wayòm nan? Nan Matye chapit 18, Jezi rele, se kòm timoun nan, li rele timoun nan, li pase devan l. Li di konsa, gade, si w pa dakò pou w vini menm jan tankou ti pitit sa a ou wè la a, ou pa diy pou w antre nan wayòm nan. Èske nou la, legliz? Fò w dakò pou pase a lan? Pou pastè a ranje w. Fò w dakò pou pastè a kori. Fò w dakò pou kontribiye nan dans les affaires de l'église. Lè sa a, pastè a tòde w. Li pase w solèy. Kisa l konn fè? Di m non pou manyòk la. Manyòk la t anmè, si w manyen l, fyèl ou pa t ap pete? Men èske l pa vin dous? Ebyen kòman m te ye? M pa t yon nèg sou bawòk mwen te ye wi. Men jodi a pa gen nèg ki pi dous pase m. Ou mèt souse m, w ap santi dousè a nan ou. Sa k fè m konsa? Paske m dakò pou m enfant de Dieu. Si w enfant de Dieu, yo pa gen dwa di, oh, tan nèg sa a, oh, tan nèg sa a estera, tan nèg sa a makawon, m pa ka adrese l, oh, si m tonbe la, se nèg la, nèg sa a menm wè l p ap wè m menm. Non, ou pa enfant de Dieu. Ou pa enfant de Dieu. Oh, tan nèg sa a bawòk. M pa ka pale avè l. Madanm w ap rayi w, madanm w ap rann move temwayaj de ou. Oh pa! Ou se enfant de Dieu. Enben, 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Sa sa vle di? Moun mwen te ye a, mwen pa ye. Jezi di nan Jan chapitre 3, Jezi di nèg la, si w pa ne de nouveau, si w pa ne de nouveau, si w pa refèt ankò, kòman yon moun ka refèt ankò? Nèg la di, kòman yon moun fin gran, kòman m ka fè? Non, monchè, 2 Korentyen 5 vèsè 17 akonpli sou ou la. Se pa nan vant manman w ap fèt ankò. Men se move mès ke w te gen ansyen yo, ou pral kite yo, kounye a w ap vin yon nèg, w ap vin met kòl nan kou w, chak dimanch ou legliz, ebyen kounye a karaktè ke w, karaktè lyon ke w te genyen an, ou jete l. Karaktè tig ke w te genyen an, ou jete l. Karaktè gwo vay bèf santi fò ke w te genyen an, ou vin mete l, ou vin tounen yon mouton anndan legliz. Èske nou la legliz? Konbyen moun ki vle yon mouton anndan legliz la? Konbyen moun ki vle yon mouton anndan legliz la? Gras Bondye avè nou wi. Gras Bondye avè nou wi. Nou beni wi. Si w ka gen chans ou vin tande mesaj sa, ou beni wi. Ou beni wi. Bondye beni w. Moun ki pa la jodi yo, yo pèdi. Paske yo pa konnen bon pwosesis pou yo pase pou yo vin enfant de Dieu. Yo pa konnen gen yon manyòk, se yon bout manyòk anmè yo te ye, yo pral pase yon pakèt pwosesis avè yo pou yo kapab manje. Pou m retounen sou frè nou ki te marye, ebyen frè nou, ou kòmanse, kenbe fèm, Bondye ap kontinye beni w, Bondye ap kontinye moutre w laverite, Bondye ap kontinye beni w pou fè lòt pwosesis yo. Pwosesis la pou moun kapab sove, se rete nan ansèyman dèzapot e poutan fò. Gen moun ki di l, mwen m pap di l. Gen moun ki di si moun nan pa batize li ka sove. Zanmi pa m, m ap di w, si w pa fè yon efò retire pye w, ou retire pye w nan peche a vrèman, ou pap retounen nan peche a. Men si w pa fè yon efò batize, si w mouri demen si Dye vle la, ou pa gen anyen ki kapab rantre w nan wayòm li. Pa gen pèsòn moun ki pa batize. Jezi di nèg la, si w pa ne dlo e lespri, ou pap kapab rantre nan wayòm nan. Si l pa ne dlo, kòman yon moun ne dlo? Kòman yon moun ne lespri? Si w pa gen bagay sa yo lakay ou, ou pap ka sove. Ou pa diy pou antre nan wayòm nan. Si w pa ne dlo e lespri. Fò w batize, fò w degaje w kou mèt Janjak pou w di, bon, jodi a m pran desizyon, fò m batize pastè. Mwen kwè nan non Jezi, mwen kwè Jezi te mouri, li te resisite, ebyen m kwè ladan l. Si m kwè ladan l, fò m mande ba, fò m pase a batize. Paske, si m pa batize, mwen pap ka resevwa Sentespri a. Se lè m fin batize, m ap resevwa Sentespri a daprè Labib. Si yon moun di m ou pa batize, ou resevwa Sentespri, m ap di w manti. Montre m sa nan Bib la. Mwen menm m ap montre w kote Pòl. Se lè moun yo te fin batize, Pòl te bay moun yo Sentespri. E pastè k ap ba w Sentespri, ou pa t deja genyen l. Kote l fè w jwenn li? Oh, m pa kwè nan pastè, m pa kwè. Ou pa kwè nan pastè a? Malè a lòm ki se konfye an lòm. Jeremi te di sa. Jeremi te di sa nan Jeremi 17, li te di sa. Men lè m fini, mwen menm mwen poze yon kesyon, quel homme ou pa konfye nan lòm? Mwen menm di sa tou. M pa kwè nan òm chanèl. Men si m gade mwen nan pase a, se yon òm espirityèl li ye, ki disène bagay Labib e ki pale bagay Labib. Se pa kesyon vin di moun nan, a di tèl ap sove yo. Non! Ann disène sa ki di nan Labib. Tout moun ka di sa. Tout moun ka di, yo adiltè k ap sove yo. Non, moun nan te nan adiltè. Li te nan adiltè. Imedyatman li kite adiltè, al pa adiltè ankò, li marye, pa adiltè ankò. Bon, sa w pral di moun nan, ou te konn ap di moun adiltè p ap sove yo. Non, se pa sa. E pa sa k prèch la. Men se ankouraje moun nan kite kote l te ye a pou l pran yon lòt bon direksyon. Ankouraje moun nan pou l vin anfan de Dye. Li pa t marye, li marye, li batize, moun nan vin anfan de Dye. Òm kreyati, nou wè òm, ou wè anfan de Dye. Gen òm kreye, gen òm fòme, gen òm kreyati. Tou le twa bagay sa yo pa menm. Sa se yon etid li ye, m pa pral sou sa. Ban mwen, paske m p ap kenbe nou anpil pou nou pa di m pale twòp, paske sa m konnen ki gen nan tèt sa pou m ta di l la, menm lè m te pran tout jounen an, m p ap kapab. Non, tann mwen fini fè pito. Avan mwen, wi, bon, lè a gentan rive, m pral voye nou ale. Si pastè ban m yon opòtinite toujou, mwen a anseye nou sa yo rele òm chanèl, òm espirityèl, òm animal. E m gen ankò yon lòt jou ankò, e pa menm jou a non. M gen ankò pou m montre nou nwa sou blan nan Labib. Se pastè a k ap sove nou. Paske Bondye, Jezi bay pastè a yon responsablite, li di konsa, moun ou responsab. Mwen menm, m ap di sa, e kèlkeswa lè pastè a la fò m di l. Si yon pastè se yon moun, sa vle di, se pastè José ki reyini w la, m ap di pastè José sa. Se asanble sa pastè José. Pa asanble yo wè yo ba li chachin nan, se asanble moun nan. Legliz la pa ka gen 2 mari, li gen yon sèl mari. Asanble wè yo ba w la, menm si frè Guito te pati aletranje, depi se li te reyini pèp sa, se asanble pèp la li ye. Kite m, li te mèt fè vit andeyò. Nan, Guito te mèt mouri, se li ki pral reprezante pou Bondye. Mwen menm m ap dèyè Guito. Men, bagay la yon bagay, li ye a, bagay, wayòm nan gon dezòd l ap ye. Mwen m ap dèyè Guito konsa, epi men pèp la dèyè a. Guito ap devan mwen konsa. Guito ap di, Mèt, sèvitè.